Hey, byenveni sou chanèl la, nou se Jèn an Aksyon oubyen ja. Pa bliye abòne, pataje videyo sa pou kapab ede nou avanse. Deja, nou ansanm avèk nou. Sa k ap fèt? M espere ke w anfòm. Avan m di w tout lòt bagay ki gen pou m di w yo, m gon mo ki trè enpòtan nou vin di w aprè midi a nan videyo sa a. Alò n di aprè midi, konsa l ka maten pou ou, nenpòt lè w ap gad videyo a. Sa n vin di w? Nou gon bagay ki trè enpòtan nou vin di w etanke de jèn k ap panse d'une manière positive. Alò, pa bliye non, non paj la se ja, ki sinifi Jèn an aksyon. Se sa nou fè sou paj sa. Tout videyo nou yo, nou toujou pale panse de aktyalite yo. Sètadi, lè n pale aktyalite, se pa aktyalite ki aktyèl, byen ke aktyalite deja sinifi aktyèl, men se son de choz ki toujou an kou. Se son de choz ki genyen dèzane, men jiska prezan ki toujou an kou nan sistèm nan ki pa janm chanje. Yon nesesite. Vwala, se son de nesesite. Se sa yo ke nou plis pale. Men jodi a, men kisa ke nou panse etanke jèn? Nou vin di w etanke jèn parèy nou, kèlkeswa moun ke ou ta va ye a, lòske n pale de jèn ositou, nou pa pale de yon tranch daj d'une manière générale jan anpil moun toujou panse sa. Men nou vin di w, ou ka fè yon bagay pandan moman an. Sa di, pandan moman pandemi sa a, pandan moman tout moun lakay, gen anpil aktivite ki pa an kou sa a, pandan moman ou genyen plis tan pou dòmi an, pandan moman sa ou genyen plis tan lakay ou a, ou ka fè yon bagay. Pwofite tan an. Pwofite tan an, ou ka fè yon bagay. Petèt gen moun ki kapab di, men kisa m kapab fè? M leve, m toujou tande gen moun k ap plenyen ki di a m pa wè anyen pou m fè, chak jou leve chita, kouche dòmi, m santi kò m fè m mal, m santi m anmède. Men poutan, ou gen lòt gwo bagay ou kapab fè. Se pa sèlman travay ou kapab al travay. Se pa sèlman travay ou kapab ale, paske travay ou yo, yo kanpe w nan travay ou, paske travay ou fèmen, epi w di bon, m pa gen anyen m kapab fè. Non! Ou ka fè yon bagay. Pandan moman sa, gen anpil bagay ou kapab fè. Si m ta pran site kèk bagay ou kapab fè. Aktyèlman la, gen anpil moun ki pwofite moman an pou fè komès pa mwayen de entènèt. Pandan l nan moman sa lakay li a, li toujou sou rezo sosyo, l ap fè de rechèch, li afilye avèk yon seri de konpayi, li toujou ap chèche kilè ki gen pwomosyon nan yon seri de konpayi. Byen, alò, bon, nou nan ti mouvman an tou, wi. Alò, si w bezwen yon bon tenis aktyèlman la, ou mèt tcheke, n ap fè w jwenn li. Nenpòt sa w bezwen an. Ou bezwen kèk bon vès la, tcheke m ap fè w jwenn li. Kèk bon sandal, jip, pantalon, pantalon. Ban adrès ou. Ban adrès la. Alò, adrès la mwen se San Mateus. San Mateus 1. Alò, si w bezwen nimewo telefòn nou, se 9 64. Pi m bliye nimewo telefòn nan non, 22 9 64 22 e 56 28. Ou kapab rele nan nimewo sa, kèlkeswa kote w ye a, n ap fè w jwenn nenpòt sa w bezwen. Antouka, pou plis enfo, n ap kite l nan deskripsyon videyo a. Byen, n ap ekri l nan deskripsyon videyo a. Sètadi, pandan moman sa nou lakay, epi nou reflechi, nou di, nou ka fè yon bagay. Epi nou kòmanse fè rechèch pa sou rezo sosyo yo, chèche de konpayi, nou afilye avèk konpayi yo, nou abòne avèk konpayi a. Imedyatman gen yon ofèlta ki tonbe nan yon bagay, yo voye di nou. Epi nou fè konparezon an, epi pou n gade, n achte tèl bagay, konbyen kòb nou kapab arive vann li. Epi nou ofri dèzami, nou mete yo sou stati telefòn, nou poste yo. Epi moun nan fè kòmand lan, li mande nou konbyen kòb, nou ba l pri, epi nou ale fè l jwenn sa li bezwen an. Ou ka fè yon bagay tou. Sa se yon bon pwopagann. Wi, ou ka fè yon bagay. Ou menm ki gen pwojè, ki gen kapasite, ki konn ekri, ki ka ekri, ki toujou fè de panse. Ou ka ekri yon liv pandan moman an. Imajine si w ta di ke, bon m vle kòmanse kòm se yon bagay m fèk ap antreprann, m ap ekri yon liv 40 paj. Anviwon 40 paj, 50 paj, annatandan. Yon ti liv ki baze, menm lè w se kretyen, ki baze sou yon bagay. Kèlkeswa sou sa l baze a, ou gen yon sijè devan w, epi w kòmanse ekri. Epi aprè pandemi an, ou pa ou liv sa ou mete l deyò, m panse li ka ede w avanse. Ou ka pran popilarite e ou kapab fè anpil pwogrè atravè li menm. Fransman, w ap di yon bagay? W ap di moun yo yon bagay pou yo fè? Wi, wi. Di moun yo yon bagay pou yo fè pandan moman sa a. Ann ale. Sou menm sa frè Bruno t ap di a, e. Ou pa bezwen ale tèlman lwen pou al fè pwopagann nan. Ou kapab gen bagay ou ka gen lakay ou pa konn itilize nan moman ou itilize yo. Pa egzanp, nan moman nou menm n ap bat pou nou kapab fè chanèl la grandi. Èske ou konprann mwen? N ap pote yon pwodwi ke ou bezwen, n ap esplike w sa ke ou kapab fè pou kapab pwofite tan pa w. E tan ou lakay ou a. Ou gen anpil liv ki gen anpil pousyè nan yo. Liv se konesans yo ye. Pifò sa n ap di w la, se nan liv nou pran konesans. Depi tou piti se nan liv nou te nou aprann. Paske nan moman sa yo nou pa t jwenn teknoloji. Li, li Labib, li liv istorik, li liv ki pale w de jeyografi, e bay tèt ou konesans nan moman sa. Pwofite fè egzèsis. Anpil nan nou, nou gen ti grès nou ta renmen desann, èske w konprann mwen? Sitou pou fi yo. Nou menm gason, nou pa gen pwoblèm. Èske w, sitou pou fi yo, e gen seri de dyèt, lè w moun, lè w ap fè rejim pou pa manje seri de bagay, kouman yo rele sa menm? Fi gwo vant yo, wi. Wi, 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 wi. Tout bagay sa yo a, yo bon, èske w konprann mwen, pou sante nou. An nou pwofite fè sa yo etan ke nou gen tan viv an fanmi, manje yon bèl ti manje, yon bèl ti pwason ansanm. Èske nou manje pwason? Tout sa enpòtan. Alò, se de, e, ou ka fè yon bagay, se sa ke nou vin di w aprè midi a. Alò, Watson di ou kapab, ou kapab, ou kapab, ou kapab li reyèlman vre, ou fòme tèt ou. E aprè pandemi an, lè w rive lekòl ou, ou ka pi selèb. Etanke pwofesè, lè w pral fè kou a aprè pandemi an, ou kapab parèt plis a la hauteur pou fè ekspozisyon ou yo. Ou konprann? Sa di nan anpil bagay pandan moman pandemi sa, ou ka pwofite pou moman pandemi sa, moman w lakay la pou fè yon bagay ki plis pozitif. Pa jennen! Pa jennen, pa mare, e tou sa, sèlman sa ki enpòtan, fè yon bagay ki pozitif. Eseye lanse yon bagay ke ou genyen, ke ou te bezwen pou te fè pandan moman an. Depi kondisyon yo reyini. Chèche yon bagay, chèche yon bagay, kreye yon bagay. Pa rete imobil, men chèche pou fè yon bagay. Gen anpil kou ki dispanse pa mwayen entènèt pandan moman yo. Anpil kou gratwi, genyen tou peye. Ou ka pandan moman sa, ou kapab pran tan pou asiste yon kou. Ou kapab pran pandan moman sa, ou kapab asiste, pran yon lang, yon kou de lang pandan moman sa pa mwayen de entènèt. Ou fokis, ou gen ase de tan pou swiv kou yo nòmalman pa mwayen de entènèt, e osi pou fè de pratik. Chèche, chèche kèlke choz a fè pandan moman sa, ou ka fè yon bagay, pa di ou pa gen anyen ou pa ka fè pandan moman. M twouve m jwenn twòp moun ki plenyen de sa, ki di yo lakay, yo bouke, eksetera. Pandansetan gen anpil bagay ou te ka fè. E gen moun ki te anvi lakay, yo pa jwenn opòtinite. Wi, pandansetan gen youn nan nou menm, lè nou te nan travay, nou di, a m pa gen tan menm, m fatige, m ta renmen fè tèl bagay, men m pa gen tan, m ta renmen li, m pa gen tan, m ta renmen fè tèl bagay. Non, men pandansetan ou gen tan moman, a, se sou blòf ou te ye. Si w pa sou blòf, ou ka fè yon bagay. Alò, ann chèche pou n fè yon bagay pandan moman sa a, e aprè pandemi an, li va pote yon rezilta ki plis pozitif pou ou, olye de rete imobil pou pa fè anyen. W ap di moun yon bagay pou yo fè? Bon, e jan de mesye yo sot di l lan, bon, m kòmanse san m pa salye nou, bon deja bonjou ou bonswa lè w ap gade videyo a. Bonswa talè w te ri m. Bon, e jan de mesye yo sot di l lan, e donk ou ka fè yon bagay, sètadi e nan peryòd pandemi sa k ap ravaje mond lan, e pa panse malgre lekòl fèmen, e legliz pa fonksyone, bon, m te ka di, Men, panse m vin fè tou, m vin reyalize ke se de bagay sa yo k ka plis fè yon moun devni moun nan lavi a, se yo k bloke nan mond lan. Sètadi, men nan peryòd sa, e pa kite sa yo boulvèse w twòp, men panse aprè kowona kisa w pral fè. Kòman w ka sòti tèt ou. Donk, e jan mesye a sot di l lan, e si w ka li liv, wi ou kapab, paske se ladan konesans lan ye tou. E si w ka fè yon lòt bagay, e sa w ka fè an, bon m konn ap swiv e de jèn ki gen anpil talan sou rezo sosyo yo, paske gen de sit ki gratis, ou ka kreye yon sit gratis, aprè ou vin fè de milye de dola avèk li, paske imajine w, e m konn ap swiv moun k ap e k ap fè bèl cover yo, sa di bèl imaj k ap mete sou rezo sosyo yo, donk ou ka kreye yon sit, ou kreye sit lan, ou mete imaj sa, pa egzanp, Moun nan met konn mete imaj pa egzanp modèl rad sitou jan yo fè photoshop yo ou wè sa map diw lan mete bèl foto paske gen moun ki bezwen foto sa yo achte imedyatman ou mete foto a wi modèl yo bezwen yo achte ou kreye ou kreye sit lan bon e gratis sa map diw lan ou moute sou google ou tape e E kòman kreye yn sit, m panse e sa lap ba ou l, e trè fasil, sètadi ou menm ki gen yon ide e nan espas e m te ka di moman pandemi an, pa rejte ide a. ou te gen yon plan tou. Pa kont ou di kowona vini, bon, li vin ravaje, m te ka di, sèvo w, paske l ravaje tout bagay, plis ke jan l ap fè ravaj e l ap tiye moun nan. Men non, m te ka di, se yon sistèm ki vini tou, e m te ka di, pou l fè w pè, men toujou panse ke, e nan peryòd sa, e bat pou domine sistèm nan. Bon, pa kite l kraze lespri w twòp, paske toujou bat ke aprè kowona, kisa w pral devni. Paske pa panse ke lekòl, egzakteman, lekòl ou te ye an aprè kowona pral menm jan non. Li pral lòt bagay diferan. Bon, nou pa konnen men l ap diferan kanmenm. Paske yo pral prevwa si ta gen lòt epidemi kòman sa pral ye ankò. Donk ou menm tou, e se pou toujou bat, e sa w ka fè nan espas lan, e pa kouche tout lasent jounen, rete sou Facebook, WhatsApp, donk sa yo pa esansyèl. Paske moun ki kreye Facebook lan, lè w rete se avantaj li, li pa avantaj ou. E gen moun ki fè WhatsApp la tou, bon, lè w ret ladann, li plis, bon, li pa avantaj yo. Non, li pa avantaj yo, men li avantaj ou. Se pou toujou bat tou, pa panse a sa, men chèche yon bagay pou fè kanmenm. Donk, m panse ke ti medam la ki konn fè manje tou, ou ka kreye yon kanal, moun ki konn fè marinad. Montre moun yo kòman yo fè tonmtonm. Egzakteman, tout sa enpòtan tou. Chèche yon bagay pou fè. Moun ki konn fè tonmtonm, ki konn kòman yo fè yon tonmtonm, antanke Ayisyen, toujou tande pale de tonmtonm, mwen m poko wè l. Egzakteman. Kòman yo arive prepare yon tonmtonm. On lalo, on diri a lalo, hein. Gen moun ki pa konn se, ki pa konn, yo tande pale de diri a lalo, men pa konnen. Montre kòman pou prepare yon lalo ki nòmal. Fon bagay. Egzakteman. Se sa ki esansyèl, hein, pandan moman an. Bagay, donk, a menm mwen tou m bezwen konn danse, yon moun ki konn vrèman konn danse, ka konn danse, konn danse, m bezwen. Se montre, papa. Non, men sèlman mwen menm, si se sa k te genyen kòm pwofesyon, m te gen pwoblèm isi. Si se sa m te fè danse, an reyalite m ta gen pwoblèm. Paske m sonje m ap gade yon videyo, m te nan yon gwoup, epi m wè m ap danse nan videyo a. Chak m gad videyo a, menm mwen menm m tonbe ri. Non, m te wè videyo a, ale pa mwen, se Chèlbè. Gon jan la. Paske m wè m gon jan m ap danse nan videyo a, ah, pwoblèm, pwoblèm. Wè lè nèg la ka danse rara. Non. Antouka, se pa la l te ye. Bon, non, m pa konprann vre. Wè, Bruno ansanm avèk Orlando yo a yon lòt nivo. Ah non, bon, genlè pi mal nèt vre. Non, men pandan se tan, lè m di w sa. M konn fè ti souke kò m, wi. Pa menm. Non, mwen, pandan se tan, lè m di w sa, si m lakay mwen, m fin marye, bagay m an fami. Madanm mwen ta rale pou m fon ti danse. W ap danse, wi. Non, m ap danse. Non, men madanm mwen danse. Tout jou w danse. Non, tout jou w danse. Non. Tout jou w danse. Men nan sans, se pou sa, gon fason pou fè bagay yo. Fò pa pile pye l. Non, bon, bon, ti vire tou. Bon jan pou nou vire de, twa, kat. Sa yo, nan la m gen ti zay de baz yo, yo, wè. Si m ta rive yon kote la, epi, yon bagay la fanmi, pa egzanp, yo ta di m, chak moun pral fon ti danse la, m p ap soti wont non. Ou p ap, mwen li m ka soti wont. Se sa k fè m bezwen moun ki pou ede m sou chanèl la. Egzakteman, ou ka fè l. Vwala, wè. Si w fon paj la pou w montre moun danse, bon. Non, Watson, Watson gentan son moun k ap bò wa. Alò, se byen. Alò, se byen sa n di ki esansyèl. Aktyèlman, antanke jèn ayisyen sitou, nou bezwen fè plis rechèch pa mwayen rezo sosyo yo. Gen anpil opòtinite pa mwayen rezo sosyo yo. Alò, menm nou menm ki fè paj sa a, nou pa fè l pou granmesi. Konprann? Avèk letan, avèk abòne w yo, e osi, e vizyalite w yo, e gen posiblite apre yon tan pou YouTube peye nou atravè e paj la. Men ou menm tou ka fè l. Imajine w si w fè yon paj, menm jan nou di a, ou ta di cuisine haïtienne. Ou fè yon paj konsa, epi ou ta di swa chak semèn, w ap lage yon videyo ki pale de yon tip de manje ayisyen. Paj la ap mache. E d'autres choses ke ou kapab fè, ou menm ki konn danse, gen anpil ayisyen m konnen ki konn danse, ki fè akwobasi byen. Pa egzanp, m gen yon ti frè m, li fè akwobasi byen, bon, malerezman, misye enpe elwanye mwen. E misye fè akwobasi byen. Ou ta rive fè yon paj konsa, ou menm ki konn danse nan maryaj. Ou ta di pandan w ap fè repetisyon, ou toujou lage yo, ou fè yon paj pou sa. Sa ap ede w avanse. Alò nou jis vle pou fè yon bagay. Nou pa di w men kisa pou fè. Men ou menm ou konnen kisa w ka fè etanke jèn, etanke e ou menm ki konnen potansyalite w, kapasite w, kisa ki devlope lakay ou, pa kite talan w lan mouri. Pa kite talan w lan kokobe, men devlope l yon fason. Chèche yon fason pou avanse. Tout moun wè k avanse pa konsa yo rete yo avanse, se pwosesis la ke yo te antre ladan l. Pe a pe, pe a pe, pe a pe, epi yo te arive avanse. Nou vle pou fè yon bagay. Chèche pou fè yon bagay, se sa ki enpòtan. E sa n te vin di w aprè midi a. Mèsi bokou ke w pataje videyo a e ke videyo sa a ke l eksite w, ke l reveye w nan somèy ke w te ye, ki te pèmèt ke w te mete w nan yon ti kwen pou w pa t ap fè anyen, rete bwa kwaze a. Mesye, an nou di yon bagay ansanm. Reveye w. Wè, reveye w. Al fè yon bagay, tande. Ou gade YouTube twòp, twòp bagay sou Facebook, al fè. Pandan sa, lè m di w gade YouTube twòp bagay, a paj nou an nou pa gade a. Ay se bagay pozitif sou pale sou paj la, fòk ou kontinye gade, kontinye abòne, kontinye pataje. Pa bliye nou se ja ki se Jèn an Aksyon. Baw, mèsi bokou.